Gade yon soufrans Ayisyen ap pase nan peyi moun sa yo. Chante sa se pou tout moun ki kite fanmi a yo Ayiti al chèche lavi nan lòt peyi. M travay di nan solèy la, bòs la pa peye mwen. M gen madanm pitit ki ap tann mwen nan peyi mwen. Yo pa poze mwen mwen. M kache nan bouch la. Mwen gwe ap mòde mwen. Sunfly ap tchwe mwen. Lè yo wè m yo di se chyen m ye. 1 semèn, 2 semèn, m pa manje. Amigasyon, ou mèt kenbe mwen, m pa nan kriye, se nan peyi a m ap ale. Hey! What you running for? What you crying for? What you? M pa nan kriye, se nan peyi a m ap ale. What you running for? What you crying for? What you? M pa nan kriye, se nan peyi a m ap ale. Lè yo wè mwen, yo fè plezi sou mwen. Ayiti cheri, se la m ap retounen. Chak semèn m voye lajan pou moun anm yo. Paske m konnen se la m ap re. Where this Haitian guy come from? Look like he just come. Can't wait to go home to see the kids. Long day, boy. Yeah. How it is? What's this? Man. Hello. Yeah. This is Inspector Roy. What? Oh, just landed? Well, in the vicinity of Bonefish Point? I understand, yeah. Yeah. Yeah, man. I about 5 minutes away from there. All right, man, I heading there right now. Yeah? You just land? Yeah? They spot him? All right, then. All right. Yeah, all right. What? Haitian boy? Yeah, man. Boat just land. Boat just land, man. Let's go. Look at this, man. Look at this. You see that? Ah, let me see. Listen, I know you hiding in the bush, man. Come out. Hey. See anybody come out? Ah, Mr. Immigration, come out, come out, come out. I'm ready to go home with the family, man. These people got me looking for them. Good evening. This is Nicolette Swan, reporting for CMC Channel 13. We have learned that there's illegal immigrants just has landed on the Bahamian waters. And now we're about to speak to Inspector Rolle to get any more information. Good afternoon, Inspector Rolle. Good afternoon. We have learned that there's a illegal immigrant boat that just landed in the Bahamian waters. Yes, ma'am, they have. And right now, my partner and I, along with a few other officers who are out now making the search, trying to apprehend these illegal immigrants. Did y'all catch any? Well, no, ma'am. At this time, we haven't spotted anybody as of yet, but we have information coming into headquarters that there are about 15 to 20 illegal immigrants. Right now, I can't make an account for how many has been captured, but I have this to say. If you are out there and you have taken shelter or refuge among the citizens of the Bahamas, I encourage you to turn yourself in quickly before you are apprehended so that you can be repatriated to your country as quickly and as smoothly as possible. And I would like to say to any Haitian nationals out there or Bahamians out there that are harboring any of these illegal immigrants to please quickly turn them in to the authorities, or if not, we would have to arrest you and charge you. Yeah, and on that matter, that's about it. You know, you want come to the country, do it just like everybody else. Buy a ticket, spend your time, and leave. Thank you very much for the reporting. All right, will do, ma'am. Thank you, sir. This is Nicholas Swan reporting for Bahamas News. Thank you very much and have a good night. You don't see nothing, eh? Nothing. Hey, I see somebody. Man, look, hey, man, hey. Hey! Hey, stop! Stop, immigration, stop! Stop! Oh, listen here. Man, hey, listen. You can't run for you all night, man. Stop! Ain't get far to go. I have a feeling where he might go, 'cause they always go the same place. Honey, I'm hungry. Sa chè, m te manje pou kounya. Oh, I'm hungry bad, so I need. Di wi. Kote vyann nan, honey? Pa gen lajan, cheri. Honey, diri a gou konsa, men m genlè pap ka manje l anpil paske m santi li pa gen vyann. Menm yon ti sadin ou ta mete ladan l, ou te ka fè m manje l pi byen, men koulye a m santi diri a, m pap ka manje anpil ladan l. Bon cheri, w ap plenyen. M di w, ou konn ba yo di konnya. M pa gen lajan pou m achte vyann, an ti diri blanch m fè pou ou m kite pou ou, w ap toujou ap plenyen. Ou te ka gade nan djò a, honey, ou te ka jwenn kapèl kwata to buy one sardine. Next time, se pou w just bat pou w ta fè sa m di w la. Bon, ou plenyen twòp, chak jou w ap plenyen, m pa ka, chak jou w ap plenyen pou vyann. Men nou konnen depi m fèt, depi tout moun fèt, nou konn manje vyann, nou gentan abitye a vyann, sitou nan Bahamas. Pa gen moun ki manje manje chèch konsa. Se pou travay mwen ta nan kay la, m ap voye fè. Ok cheri, m tande. An mwen nan pòt la cheri. Who's there? Pa wè moun nan pòt la, wap plede fè m leve, m manje, manje a pa vini, vyann ladan kè m pa kontan. Sa w gen la? Cheri, sa w gen la? Gad figi nèg la. Gade pa gen menm vyann nan manje a menm. Men. Sa w gen la? Gade figi nèg la, sa w gen? Ki moun sa? Lè konsa? Ayisyen, m pa wè ki malandren ki nan pòt mwen men. Kiyès ou ye? M fèk vini nan batiman la. Ou fèk vini nan batiman la? M pa resevwa moun ki fèk vini nan batiman lakay mwen. Yeah, kòm m se Ayisyen, ki kòman m ka ede w la koulye a? M pa, paske m pa dwe met Ayisyen lakay mwen. Bon, se Ayisyen parèy mwen ou ye, m panse ke ou te ka fè. Mwen pa gen anyen nan pye m. Ou pa gen anyen nan pye w? Non, rad yo mouye sou mwen, m pa gen anyen pou m mete. Depi m maten m grangou. On mwayen pou mwen paske batiman an lage nou tout atè. Bon, m pa konn si se pa t mwen sèl ki sove nan batiman an. Ebyen antre non, lè konsa m pa ka pale avè w deyò, antre. Antre. Ti mesye a san madanm. Ki mesye? Mesye Jeskèm nan. Ki Jeskèm ankò? Bon madanm, gade, se mwen m gason nan kay la, m wè mesye a m vle ede l, kite m ede l. Kay la an koze, ou vle bat mwen nan kay la menm? Ak Jeskèm w la? Wi men se gason m ye, fò ou dwe tande sa m di w, paske mesye a vini pye atè, se yon ayisyen li fò m ede l. M pap ka ede Jeskèm nan kay la ankò cheri, m pap met Jeskèm nan kay m nan ankò. Se pa nan kay m sa. Annie, An nou ede mesye a. Ki ede mesye ankò? Ki Jeskèm? M pa bezwen Jeskèm nan kay m la. M pa bezwen Jeskèm nan kay la cheri. Who's that? Bahamas Immigration, open up! Cheri, pran pòt la. Bahamas Immigration. Immigration. We get worried that illegal just come here. No, it doesn't matter. It's a man. It's a man talking to me. What happened? You see him coming here? I ain't got nobody here. What? Oh, mezanmi! Mezanmi, cheri! Cheri, tande! Anmwe! Put money. Gade koze, gade koze! Mezanmi, sa fè mari m la! Mezanmi! Oh, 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 Jezi! Jezi! Move! Move! I kill you! I kill you! Move! Mezanmi! Don't resist! Mezanmi! Don't resist! Down on the ground. Down on the ground. Now where he is? Where he hiding? Where he hiding? Listen, this immigration, you know. What happened? I'll shoot you. Silence. Where he is? Now I know he hiding in the house. Keep this one down, man. Where he is? Where he is? Where he hiding? I know he hiding. No, nobody. No. Nobody. No. Listen, look, man. See you say, man. Listen, I know you here. I know you. When I come, listen. Hey, yes, I know you here. You know what? I come back. When I come back, you won't even like it. I come back with a bus load. Yes, sir. Let's go, man. Let's go. I ain't got time for this. I come back. I know you here. Tell them Inspector Roll looking for you. Ayisyen pase nan peyi moun sa yo. Oh, mezanmi, cheri, cheri, leve non. Cheri, cheri, ou byen? Cheri, leve. Oh, Bondye, gade sa, gade sa. Oh, oh, cheri. Oh, sa se yon bèl egzanp pou ou, cheri. Ou wè, just come. Premye fwa m gen antre nan kay la. Oh, Bondye. Chita, chita, cheri. Chita. Oh, sa, m pran dlo pou ou. M pran dlo pou ou. Mizè, gad bouch Mariam, gad bouch Mariam. Cheri, bon mwen. Oh, Bondye. Kot Just Come la? Just Come! Sòti! Sòti! Oh, gad yon mizè. Ouh! Ouh! Premye fwa. Premye fwa, cheri. Mezanmi, premye fwa. Imigrasyon fè nan kay la. Cheri, ou byen? Kot Just Come la? Just, oh, Bondye! Cheri, ou byen? Kou ka fè mal. Just Come la! Premye fwa nan lavi m, imigrasyon polis antre nan kay m. Ou wè kòman bagay yo isit, frè m? Ou wè kòman bagay yo isit? Ou wè fòs mizè m ka pase pou wè yon moman la? Yo pran kòb mwen tout bagay, yo pran tout kòb ki te sou mwen. Cheri, m p ap aksepte Just Come nan kay la ankò apre sa. Ou konn yo pran tout kòb. Apre jodi a, m p ap ka aksepte Just Come nan kay la. Gade mizè m ap pase. Nou gentan pase mizè nou. Nou pa ka mete l deyò konsa ankò. Ki nou pa ka mete l deyò? Yo pran tout kòb ki te sou mwen. Cheri, yo pè ou pa konn yo pèdi m nan kwen an? De gwo mesye imigrasyon yo. Si m te M pa kapab, m pa kapab. M manke tchwe m nan kay la wi. Si m te gentan leve sou, leve atè, m t ap gentan tchwe youn nan yo. Men yo manke tchwe atè cheri, ou pa ka. M pale, m pa ka pale, m pran ti dlo. Just Come, chache kakò. Mari m konn sa w ap fè ak Just Come la. Non, nou pa ka mete l deyò. Li deja la, m ap chache yon lòt kote. Ou pa lè sa yo di, y ap retounen. M ap chache yon Y ap retounen nan kay la. Kote w mete? M ap fè l antre anba kabann nan lè nou tande yo. Mete nan jaden an, cheri. Wi, sa se yon bòn ide. M ap mete nan jaden an, m pa ka pran tèt chaje sa ankò. Ela ye! Ela ye! Papa, my back. Paske depi maten m ap sekwe papa, m pa yon moun menm. M tounen ak kraze m, mwen pa ladan non. Pa gon pwen ki manke, papa. Pa gon pwen ki manke. Pa gon pwen ki manke. Oh, fomi. Eh. Travay pou grandèt papa. A pa ki di pou senk òm non. Ou malere papa, ou malere nèt. A kote ki gen pwoblèm pou senk òm non. Sa se kabrit ki rele chou, ok? Nan peyi nou, pa rache sa yo, tande. Sa se tomato. Yon Bak la pa bon. Ok. Peyizan. Hey, Basha. Eh, oh. Hey! Woy! Gad fòs travay misye fè. Ou te la? Oh, bon Basha, m pa t ka mete w nan travay san m pa vin. Se pa la m ap chache w m ba w non. Non Basha, fò m te vin tcheke w, m te vin te. Ah, monchè! Bon, w ta di m sa depi tan m pa t. Si w pa parèt la, m pa janm wè w non. Non, Basha, ou konnen m pa ta ka lage w, m pa vin tcheke w. Bon, antwòt menm m konnen jaden an tèlman gwo, m bezwen yon moun, m t ap bat pou m mennen yon moun pou vin ede w. Woy! M mennen yon moun pou vin ede w la. Ou mennen yon moun pou ede m? M mennen yon moun pou ede w. Non, non, Basha, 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 gade. Ou janm wè w kontan, ou genlè se sa w t ap tann. Basha, vin non, vin non, vin non, Basha, gade, ou konnen m konnen pou m al travay, mwen m bezwen pou m prezante w Sam, epi pou w ka konnen se Sam sa e pa non, bon Sam. Hein? Poko. Ou mennen yon moun pou ede m travay? Wi. M sove. M kontan m wè w konnya, paske m renmen sa, paske e pa djòb ou misye vin pran. Monchè nèg m depi maten m ap travay monchè, m pa gen anyen k fèt. Bon gade fòs travay ou fè. M santi m malad, m pa gen moun ansanm avè m pou m pale. M santi m pri. Monchè, se Bondye w te vin la. Se pa Bondye. Si se pa Bondye, se Jezi ki voye w. Jezi ki voye w? Ah! Bon, ye Jezi ki voye w, m ba w lanmen. Wi. Bon. Sa se nèg sa yo mennen? Yeah, take it easy, bon. Sam, se Bacha. Bacha. Se Sam. Se Sam. Ok. Sam. Sam. Sa k pase Sam? Mwen ba yo Sam. Ah, ah. Ou konnen Sam fenk sot an Ayiti, ok? Alò, w ap travay avè Sam, ap travay avè w pou moutre Sam kisa pou l fè epi pwoteje l pou mwen, paske ou konnen li poko tande angle byen. E w ap montre li sa yo se, sa pou l rache avè sa pou l pa rache. Yeah, pou pull up, right? Lè ou di l pull up, w ap di se rache. Ay fomi k ap mòde m la, wi. Yeah, m konprann la. M ap mennen begonn pou m ap pote. Ah! M konn ki nèg ou ye. M konnen ou p ap lage m. Non, m p ap lage w. Ah, ok. Sa k pase, gason? Yeah, alò, take it. Sa se Sam. Yeah, take it easy avèk Sam. Sam, kòman bagay yo ye? Ou vle sekle Sam? Fò m moutre w kote pou sekle Sam. Sòti. W ap moutre w kote pou sekle? Enben, an nou fè yon avanse la. Pwoteje Sam mwen, ok? Nasyon pa pou di vin chita non. Son pa bon jou travay non madanm. Pou ou konn peyi a kòman peyi a ye si w pa travay pa gen anyen non. Enben Sam, kòm ou fenk vini, m ap pral moutre w kote pou m aprann ou sèvi. Men fò w travay wi. Paske bòs la se yon bòs ki mechan li ye. Oh, lè m di w bòs la mechan, li mechan. Si w pa travay, w ap gen anpil pwoblèm, li p ap peye w non. Enben bon, an nou fè yon mache pou m moutre w kot peyi a ye. Travay son. Kòmanse rache an epi make sure m ap mete m ansanm avè w epi m ap veye w tanzantan. Ok, pa gen pwoblèm. Lawouze, rele lapli pou mwen. Nèg frape. Sam fò travay wòle bot wi Sam. Sa k rele wòle bot la? Enben toupatou Sam. Sam. Naso. Travay non. Sa ye, w ap gade m nan. Non, m ap koute sa w t ap di a. Ou pa bezwen koute sa m ap di. Ok. M ap travay. Sa se foul. Fò travay wi nèg. Eh, m ap travay, m ap travay. Enben travay non gason. Ok, m ap travay. Travay non. M ap travay. Lè bòs la ap peye w la, pa pou di e pou gremesi l ap peye w la non. Ok, m ap travay, m ap travay. Se klè. M ap travay. Bon, yon nèg ki di an m ni anpil wi nèg. Yeah, yo pale m de ou wi. Mwen bacha m ye devan w gason. Ok. Si w pa respekte m, w ap gen anpil pwoblèm avè m wi. M ap respekte w, m ap respekte w. Enben travay. Ok, ok. Travay pou lajan w lan. Frekan. Peyi a se pa peyi ki dous li ye non. Lè m di w peyi a pa dous, li pa dous non pitit. Men ou ka esplike m kijan peyi a fonksyone? Enben travay m ap esplike w kouman peyi a ye pitit. Ou mèt travay. Hey, kòman nou ye la? Ton Bacha, kòman w ye? Ah, se ou? Se mwen, Ton Bacha. Mwen pa wè si se ou non. Ou byen? How you do? I'm fine. You sure? Yeah, I'm fine. Where's my dad? A pretty girl. Thank you. You doing fine. You solid too. Thank you. So, ou pa wè daddy an men? Daddy w? Monchè, daddy w ale lontan. Ok, m te jis M pa janm wè daddy w ak jounen an menm. So, m te vini pou m te pote lunch time pou. Lunch time? Yeah. E pou daddy w pa la, ou ta ban m lunch time la? Oh non, konnen se pou daddy an m pote. So. Oh, pou daddy w ou pote? Sa vle di ou pa t pote pou mwen? Kiyès moun sa ye? Sa se yon nèg yo bay pou e. Sa se Sam. Oh, Sam. How you doing, Sam? Oh, No, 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 you don't have no fight for Sam. Oh. You have to fight me, Ton Bacha. not Sam. Ok, ok. Aha. So, kòman w ye? Ok. Ou fèt pou pale avè m. Se avè m pou pale. Sam se travay l ap travay. Ok, Ton Bacha. Sa pa biznis ou pou ak Sam. Biznis ou se mwen avè m. Ok, so. Se mwen pou mande. Ok. Sam travay. Ak biznis ou sa travay. Ok, so Ton Bacha, m ale wi. W ale? Yeah, lè daddy an vini, di m te pote lunch time pou li, so m pa wè. Sa di ke ou pa ka kite lunch lan? Non, ou konnen, lè travay an m rive, so I talk to you. Eh, Sam, m se Jessica, Ou wè koze? Right? Yeah. Yes, yeah. You se Jessica? So, ou fenk vini? I fenk. Ok. So, n ap pran lòt fwa? Yeah, na. Ok. Ou menm tou. Ok, Ton Bacha. So, we talk later, ok? You talk later? Ou pa ban m yon hug menm? Ou konnen Ton Bacha, n ap wè. Hug me. Ok. Bye. You so solid. Ok. Oh! Ok. Eh, e sa gwoup moun sa yo mete, moun ap mache. Bye, Sika. Ok, Sam. Ok, ok. Sika, bye. Bye, Jesi. Ok, tou bye, Sam. Mezanmi. Jessica, 50 chen pa ka manje yon bò. Si te jwenn youn la kraze fout. M tap. Oh, Sam. Kounye a sa w tap di l ak fi la a? Ou nan travay epi w ap pale ak fanm? Non, ou konnen. Apre jodi a pinga w janm fè travay sa ankò. Travay! Se travay yo mete travay, travay. M ap travay, m ap travay. Bon mesye. E cheri kòman w ye jodi a? Kòman w rive? Mwen m vini. Sa gen lè w pa gen manje la, m grangou wi. M ap fè yon ti manje li prèske pare nan 5 minit wa. Oh m pap gentan rete paske m pral tcheke yon bagay la. Oh tann mwen ban w yon ti Red Bull. Ok baby. Ok ale. Ale big up. Ok. Hi mom. Hi medam, nou rive. Mami, kòman w ye? Byen. Hi mami. Hi baby. Kòman w ye la? Ou byen? Yeah, sa w bwi la? Oh ma diri. Ou tifi sa cho gentan mande anvan. Hi mom. Hi baby. You okay? Yes. M grangou la mom. I'm so hungry. You so hungry? Yes mom. Come on baby, chita m ap ban nou manje nan 5 minit. Okay, I coming back. Ok. Mwen m ap Nan 5 minit non. Ok. Ou tifi sa twò pou m manje. Grangou. M ap vini mom. Cheri, kòman lekòl la ye? Lekòl la byen. M wè w byen sexy, ou wè lekòl byen sexy. Wi, jodi a, m pase sòti nan. You better make a good grade this year. Wi. Cause you all about beauty. Ou konnen. Ou konnen? Sa nou pase jodi a, m wè nou vin lakay byen ta. Ki lè ye la, manmi? 5 è. M te gen m te pase kay zanmi an, m te pran kaye, m te fè devwa m, wi. Sè an pa t di w sa? No, li pa di m anyen. Ah, ok. Mwen m tande pòt ap frape. Gade ki moun nan pòt la. Kiyès sa? Ah, Suzette. Kiyès sa? Bonswa. M ka pale ak Jessica please? Jessica? Yeah. Oh, ok, mwen te antre, m ap rele pou ou. Ok. Mwen vin chita. Jessica! Yes! M tande yon moun ap pale pou I coming. Alright. Ah. Eh, oh! Sa k ap fèt, Stephanie? Bon, How you doing? Ah, ok. Yeah, so. Si m vle pou nou pati nan mòl gon likidasyon ki lage la. Pa gen lajan, men. Ebyen, kèlke jou, let's go. Mom, give me $50, please. 50 dola, Jessica? Yes, mom. Mwen pran nan chanm nan. Okay, then. I coming back. Let Tifi sa toujou anvi pati. Kounya si manmi an pa banm 50 dola sa la, so I don't know what I could do. God. I'm so sexy today. Oh, oh, Jessica. Another Jessica? Okay. Oh God. Mommy, I coming. Okay. Okay. See you later. Jessica. Ah, mom, no, no, no. Vini mwen pa ko rive tande. Yeah, mom. Okay. Okay, mom. Cheri lanmou w la i dous, i dous. Pa fè m soufri. Cheri lanmou w la i dous, i dous. Se sa m ap di. Cheri lanmou w la i dous, i dous. Se sa m ap di. Cheri lanmou w la i dous, i dous. Ou mèt fè sa ou vle, ou mèt fè sa ou vle, ou mèt fè sa ou vle, baby have your. Max. Jenn gason. Sa k nan pwogram nan jodi a? Easy jenn ray. W ap tann bòs mwen, w ap tann bòs mwen, m ap tann moral. Ou ka ede nou medam, please? Si w ka ede nou? Yeah. Ou konnen? Ou pa bezwen konnen, just bezwen ray. M kanpe la m ap tann bòs la epi m ap pèdi tan la, m jenn ray, m pa ka pran ray. Pwoblèm isi, kite mache. Ou vle ban nou ray? Ya, pou n al depoze nou, ebyen, nou si nou vle sòti, nou ka sòti ansanm avè nou. Nou p ap tèlman sòti, nou just vle ray pou n al lakay nou. Ki sòti Jessica? Ou pa vle? Yeah! After you. Kite l mache! Baby, I could be the sugar. East side, north side, come on. South side, west side, come on. Yeah. East side, north side, come on. South side, west side, come on. Ou bloke kè mwen, lè ou di ou pa bezwen mwen. Ou bloke kè mwen, lè ou di ou ap kite mwen. Ou bloke kè mwen, lè m gen bon ak bon ak zanmi mwen. Hey, hey. Mèsi. Bon, se menm mwen t ap vini an. Poukisa m ap pale avè w? Men se ou ki mennen m la. Ou pa tande m, bebe. Se nou ki mennen m. Se nou kiyès ki mennen m? Ki moun? Ou menm ki mennen m, se avè w m t ap soti. Voilà, bon, ale. Ale. Li pa pale. Ah, la bèl. Yeah. Sanble ou ka pale avè bòs konsa? Ou just ap fokis de yon bagay ki byen lwen kote. Poukisa ou just ap meprize m konsa cheri? Just Max renmen w, ou pa vle Max pale avè w. Men bebe, poukisa ou just ap meprize m konsa then? God. Yeah. M renmen Jessica anpil. I mean, bebe, m gen rezon pou m renmen Jessica. Poukisa w renmen l konsa? Bebe, ou pa lè w gad Jessica, ou pa kanpe Jessica, ou pa Yeah, m wè l byen kanpe, men Jessica gen anpil pwoblèm nan li menm ki pa bon. Men poukisa se li w chwazi renmen? Petèt sa gen dwa rezon pa m, bebe. Se vre? Ok, m byen kontan w renmen Jessica. Hey! Poze. Ka ban m yon segond, just fè ti pale avè m. Di sa w ap di a nan yon segond. Petèt sa. Segond ou an fini. Just leave me alone, okay? Leave me alone. Leave me alone. Why you don't Yon vye peyi moun ap pase mizè. Moun ki ta mande pou mwen. Shut up, man. Help me! Why? Let's go, man. Woy, man.